M gen pwoblèm avèk nèg sa wi, franchman m gen pwoblèm avè l. Gad kote chemiz li ap pase, ke pil tout bagay. E la e pa plas li li ye. E yon nèg l ap travay menm tan l pa gen pou li pa antre bonè nan kay la. Ah, m gen pwoblèm avèk nèg sa, m pa konn sa pou m fè franchman. E kòmsi nèg sa, e kòmsi l pran m la li mete m nan yon kay, kòmsi mwen menm se yon poupe m ye, kòmsi l pa menm gen tan pou mwen. M vire m tounen, e mwen menm jèn fanm m toujou sou fè bagay. Kounya la, lè m pran yon lòt moun la pou byen fè travay, kounya l pral trete m de bouzen? Kounya la, mwen m pa bezwen konnen, m pa gen ni de ni twa m pral fè non. M konn sa m pral fè, m pral nan lari m pral tcheke yon moun. Kounya m pral kwense moun met moun baz. M pa nan bagay konsa. Oh oh, yon moun pa menm gen tan pou ou menm, chak fwa m bezwen pou m fè bagay, m pa ka gen tan. Epi m toujou gen yon nè k ap moute m. Chak fwa fè afè m toujou ap bat, m bezwen moun pou woule l pou mwen m pa ka jwenn moun. Ki bagay sa? Poukisa mwen m te avèk nèg sa m pa konn pou ki rezon. Mwen m pa gen anyen k ap di m pou m pa, m p ap janm pa al nan lari pou m chache yon lòt moun la pou fè travay la baz. M ap oblije kwense l, m p ap kite l non men mwen m ap kwense moun met moun baz. Men m blende si m jwenn pou m blende moun, m ap blende moun. Kiyès sa k ap frape baryè a la? Ou gen pou wè e pa itil la, ou t ap bwè pil. Chéri. Poukisa anndan silans konsa mesye gade madanm marye m kotel ye la jezi m swaf wi men oh gade be pa fè manje pa fè anyen menm epi m kite kòb nan menn pou oh Dios mío que voy a hacer señor janm grangou map prese vin la epi sil te konnen ki bòn nouvèl m gen pou li li pa tap janm bebe. Sak pase w? Cheri, kòman wap pale avèk mari w konsa baby? Sak pase w ap rele m nan? Ah cheri kè, ou konnen baby. Oh, sa w gen ou fatige, ou fache konsa man? Apa m ap bo w pa vle pou w wè sak pase? Kè m pa kontan. Ou èske, ban m di w yon bagay, èske w santi ke ou rann mwen alèz nan kay la? Men cheri m ba w tout sa w bezwen, gade jan m mete kay ou pou ou epi sa w te bezwen ankò baby. Jan w mete kay ou, ou panse m satisfè de sa w fè a? Cheri ann kite sa, ban m di w M pa nan kesyon de ann kite sa, ann pale de sa ki pi enpòtan. M pral di w yon bagay ki pi enpòtan la. Si w te konn sa m ta pral di w la, franchman w t ap mete w a la dispozisyon pou w tande sa m pral di w la. M ap tande w wi. Ou konnen pandan mwen sot travay la la, gran frè m nan rele m, ti frè m nan rele m di. Apa li mouri? Non. L ap vini la. L ap tou rete? Wi. Ah. Ou pa kontan? M kontan paske n ap viv la nou de sèlman, pa menm gen yon moun kòmsi l anfas, ou pa la kont mwen menm pou kont mwen. Ah. Lòt chanm devan an li deja prè cheri, m kwè n ap ba li l epi n ap pran la, sa w panse? Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba li. Cheri, bon m di w, Kisa pou m fè pou ou a? Ta fon ti bo mwen bebe. Ou konnen dat m deyò m anvi. Ou konnen se plezi m se plezi m se la m santi m rejwi lè w ap ban m ti bo cheri. Aksepte bèl pa ban m ti bo cheri. Oh kòman sa? Kòman sa si m ap bo kisa w ye pou mwen? Zanmi m ou ye oubyen frè m m pa konnen. M ap bo sou tèt bouch w ap. Antouka manmi ban m vrèman fatige cheri ban m fon ti kouche paske. Yo di fanm lapès m pa. Fanm lapès se pwoblèm sa m gen ansanm avèw vire tounen ou pa janm pa fatige pou mwen. Cheri, ban mwen yon ti dlo mwen benyen silvouplè pou papi. Silvouplè. Avan m ap baw bon sèvis. Ay. Oh m fatige man se travay nan t fè sa men tout kòm ap fèm mal men. Bebe dlo a prè cheri. M fon ti kouch papa. Oh Bon cheri ou voye m al met dlo pou w apa e dòmi w al dòmi. Leve pou al benyen non ki zen sa gad yon koze mesye. Leve pou al benyen. Papa sa cheri banm di w yon bagay anvan al benyen ann fè yon bagay anvan al benyen. Ki kesyon chak jou kò fè w mal kò fè w mal ou pa janm gen tan pou mwen chak fwa m bezwen fè bagay ton kò fè w kò pa janm pa fè w mal la. Cheri gade non m sou fatige ban m yon grenn bagay non cheri avan al benyen silteplè. Cheri li pap dire, li mèt tranpe w tranpe l cheri, leve non, poukisa wap fè sa? Cheri leve. Leve pou mwen vin bagay m mande w, wap fè m nève wi. Ou kouche la byen gra wap manje wap bwè wap bwè ji tout bagay mwen menm jèn fanm m bezwen fè bagay se yon veritab pwoblèm li ye. E anben a mouda w map pale oubyen avèk do w? Leve, leve pou ban m yon bagay, leve pou ban m yon bagay w ap wonfle a, leve. Woy bebe, poukisa w genlè panse konnen lajan, met bagay nan kay ka satisfè fi? Epi gade eta malandren an gentan fè kabann nan, yon kabann li jwenn tou kouvri, gade sa l gentan fè l. Ou oke? Leve ban m yon cheve w. Se sa fè ou konnen m pa renmen pou m fache avè w kounya. Ki vòt sa ki fè m fache? Baby, n ap fè l? N ap fè l? Cheri, tann pita non. Leve, bon mete ti pantalon an. Cheri talè, bon konnen m fatige bby, kite m dòmi non cheri, ou konn. Cheri, sa ou renmen fè m pase mizè, ti sa sèlman pou nou fè wap fè m pase mizè cheri. Cheri, ban m ti pantalon an. Woy, m pa konprann jan sitiman ye a cheri. Talè baby, Kisa? Telefòn mwen ap sone. Kiyès sa k ap rele w la? Chak fwa m gon bagay m ap fè ansanm ap rele. Alo? Sa k ap fèt freo pa m? Ah, ou deyò a? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap vin chèche w, ok, m ap vin chèche w. Cheri, m pa t di ke w nan lari, silvouplè. Ki bagay m fout silvouplè sa depi talè map fout moun yo bagay ou pa fout ale ou pat ka fout di ke w nan lari m fout moun yo bagay lè sa ou gen pou wè ranjman ou pat ka fout di ke w nan lari lage m lage m. Cheri map vini tande map vini prepare kò w. Pwoblèm map fè w fout moun tou kiyès aprè sa w mèt fout di m sa. Bondye fè map montrel kiyès m ye. Bondye fè l pral vin la avèk frèl la, map fout plimen avèl sou li, map fout mouke koupe sou li. Dat sa la, apèl poko ka vini toujou. Oh freo antre non men, kay pou ou men, ou mèt met valiz mwen la. Ah ou mèt met valiz la la freo. Cheri, men frèm nan wi. Parèt non men. Sa se madanm mwen. Bonswa sista. Ebyen banm te kite w yon jan ou gentan vin yon lòt jan. Ebyen chita non frè. M chanje m cheri. Oh basta. Chita non. Ou pa chanje ou pral benyen an. E ou te gentan met dlo a mwen? Wi m te gentan met dlo. Ah ebyen ok, kot sèvyèt la? Ah ok, m pral pran l. M ap vini tande frè. Ou mèt alèz ou lakay ou tande frè. Non bon pa ka, bon m al avè w frè. Non monchè ou mèt rete monchè oh e pa frè m ou ye men. Ah monchè men ou kay madanm mwen men ou mèt alèz men chanm ou devan men. Non monchè ou mèt rete. Paske madanm mwen te bezwen konnen w lontan men ok frè. M pral benyen m ap vini. Cheri m pa wè sèvyèt la non. Cheri sèvyèt la bò bò bay la gade pou wè wap wèl sou panye an. Ah enben ok m wèl. M pat ou ka gentan pale avèw m se Dave. Frèm freo son moun m renmen anpil konprann m renmen freo anpil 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 pase se kèm pase manmanm avèk papa nou nou 2 al kite konprann se sak fè ou wè nan moman kounya nap viv etazini nou tèlman alèz konprann menm ke papa nou li ayiti men omwen nou mouri men Nou viv nòmal, ou konprann? Ah ok, ok, m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou wi. Ou pa fatige? Non, m pa fatige. Kòmsi ou pa gen madanm, pa gen pitit, menm sa? Non, m pa gen madanm, m pa gen madanm. Ok, wap kòmsi wap poze w. Wi, wi, m ap poze m. E paske ou konnen vi a pa gen twòp bagay, ou konnen fòk ou poze w. E sa k fè m still poze m paske frè m son moun m renmen anpil, anpil, anpil. E ou menm avè l sa k pi gran? Non, frè m pi gran pase mwen e ti frè m ye. Oh men ou ka gen men nan kòmsi sa vle ou poko janm fè bagay bay sa yo tout paske. Non, ann kite dosye sa sis, ou konprann. Non, ou konnen ou ka alèz avèk sis ou alèz. Non, m pa bezwen di w bagay sa yo paske ou konnen bagay sa yo, ou konnen m pa vle antre twò fon nan bagay frè m, madanm frè m, kòman sa Oh, e pa nan kesyon de. Ah non, sa nou bay sa yo vag, ann pale lòt dosye. Ou pa gen kafe la? M pa gen kafe. M pa fache non pitit, chalè a rèd. Mwen santi chalè epi tou mwen m pa santi, mwen pa konn se paske m t ap viv en New Jersey epi kounye a m vin. Franchman, m pa konn si se paske tanperati an monte twòp ki fè l fè cho konsa. Bon, gade m wè. Paske l fè cho. Sista, kote frè m? Kote frè m? Non, pa kote. Al rele l mwen non. Sa w gen ankò la? Moun nan di w l al benyen ret la, al rele l pou ou. Fòl ou gen la si w vin la. Si w vin la w pa alèz ou ap kite la baz paske mwen k kòmande isi a. Kòman ou k kòmande a? M pa ka wè kote bagay sa a konekte non. Men bon m konekte l pou ou, ou pa menm chache. Non, li ka sote kite l. Men mwen pou chache kote pou l konekte la. Ey, frè! Kèt mesye. Sa m di w?